Dènye deklarasyon Laurent Lamothe fè atravè paj rezo sosyal li yo kote ke l te di, e m ap site l, Sipòte Michel Martelly se te pi gwo erè nan lavi m. Fen de sitasyon. Sa ta ka parèt pa sèlman yon ave, men tou li parèt yon repozisyònman politik k ap fèt la pa yon ansyen premye minis ki anba gwo sanksyon entènasyonal ki bloke deyò Lèzetazini epi ki kounye a la ap eseye re-ekri plas li nan listwa resan peyi Dayiti. Se kòmsi Laurent Lamothe ap di nou fason li santi l jodi a pou listwa e pou laverite. E nou kapab di si se pou listwa, enben nou kapab di ke poukisa kounye a la? Nou kapab mande tèt nou, poukisa kounye a la deklarasyon sa yo ap fèt? E si se ta pou laverite, nou ka mande tèt nou tou, kisa ki dèyè deklarasyon sa yo? Nan deklarasyon li a, Laurent Lamothe ensiste ke relasyon sa ki kraze avèk Michel Martelly, li pèsonèl e li politik. An menm tan pèsonèl e politik. Li menm ak Michel Martelly te kòmanse an 2014, n ap raple w. Epi, ripti an te vin total, definitif, irevokab, daprè sa l di, nan dat 9 jiyè 2021 an, jou aprè asasina Jovenel Moïse. Kisa sa vle di vrèman? Gwo pwen dentèwogasyon. Lamothe di ke kounye a la pa gen ekip, pa gen lyen, paj la vire. Epi l rive menm mande padon piblikman paske l te sipòte Michel Martelly kòm prezidan. Li rele sa pi gwo erè nan lavi l. Sa yo se de pawòl ki trè fò ki soti bò kot yon ansyen premye minis ki pandan plizyè ane te enkarne pwojè Martelly a, epi ki t ap defann Michel Martelly lakay li an Ayiti e menm aletranje. Men fòk mwen di nou ke sa, deklarasyon sa ke Laurent Lamothe di jodi a la piblikman, li te di m li pèsonèlman off micro nan yon kontèks de entèvyou ke m t ap reyalize ansanm avèk li, yon entèvyou ke l te akòde m pou Lavwadlamerik lè sa, kote ke l te di m menm pawòl sa yo, men off micro fwa sa. E lè sa mwen te mande l èske l ap kapab gen kouraj pou l di pawòl sa yo nan entèvyou a. Li te reponn mwen alepòk se potko moman an pou sa. Sa a, m panse ke se yon anekdòt ki enpòtan pou mwen rakonte nou jounen jodi a, ki petèt ta ka fè nou pi byen konprann deklarasyon ke jodi a, eben, Laurent Lamothe ap fè an 2025. Men timing nan enpòtan. Depi fen ane 2022, Laurent Lamothe anba sanksyon peyi Kanada paske li swadizan itilize stati li pou pèmèt gang ame yo fonksyone nan peyi a, e swadizan ke l ta nan koripsyon, akizasyon sa yo ke Laurent Lamothe nye, n ap raple w, e l ap konteste akizasyon sa yo nan moman an la devan tribinal. Nan mwa jen 2023, Etazini te rantre nan menm lojik sanksyon sa kont Laurent Lamothe. Sekretè Deta ameriken Antony Blinken te deziyen Laurent Lamothe pou koripsyon enpòtan. Li te akize Lamothe de detounman omwen 60 milyon dola, dapre deklarasyon, dapre akizasyon yo, nan lajan Petro-Caribe a, epi l te entèdi l antre sou teritwa ameriken. Plizyè obsèvatè avèk plizyè analis politik poze tèt yo kesyon poukisa se sèlman aprè 2 kou sa yo, 2 gwo sanksyon sa yo, kote ke 2 peyi sa yo mete sanksyon kont li, ke jisteman Laurent Lamothe jounen jodi a parèt tèt li pou l fè deklarasyon sa yo. Aprè ke Laurent Lamothe vin pa kapab monte avyon pou rantre Miami ankò, li pa ka fè sa ankò, li pa kab vin isit Ozetazini kòm yon aktè politik oswa kòm yon senp sitwayen lib, poukisa se kounye a ke Lamothe fè konfesyon fòmèl sa yo? De konfesyon fòmèl e piblik, kote ke li di ke Martelly se te yon erè. Pou nou konprann chanjman sa, nou dwe retounen nan ane 2014, twazyèm ane prezidans Michel Martelly a. Nan moman sa, kòm premye minis, Laurent Lamothe te ba nou yon entèvyou, kote ke li te defann dosye li sou kesyon sekirite a. Se yon entèvyou ke li te bay, n ap presize, Tele Imaj fwa sa. Li te defann, eben, gouvènans li, li te di ke sekirite a nan peyi a, eben, sa pi miyò. Epi l te di li te pentire dimwens yon tablo trè pozitif de peyi Dayiti. Pandan ke l te premye minis lan, te gen anpil pwogrè ki t ap fèt nan domèn krim, anpil efò t ap fèt kont kidnaping, ranfòsman kapasite lapolis la, pa t gen gwo ensekirite sa ki gen jodi a la, fò n di sa. Li te raple, eben, ke peyi a t ap mache lè sa a. Li te pale tou kòm yon chèf gouvènman ki t ap travay, ki te mete peyi a an chantye, e li te prezante tèt li kòm yon teknokrat ki t ap eseye stabilize prezidans Michel Martelly a, ki li menm alepòk te trè ajite, nou sonje alepòk. Ann gade ansanm yon ekstrè de entèvyou sa a ke, jisteman, Laurent Lamothe, premye minis alepòk, te akòde Tele Imaj. M ap raple nou ke entèvyou sa a te fèt an 2014 ann Ayiti. Lè sa a, Laurent Lamothe te premye minis e nou te poze l kesyon sa a, yon kesyon enpòtan, sou chèf gang Galil lan ke yo te fèk arete alepòk ann Ayiti. Ann tande sa l te reponn. Mwen trè kontan de sa k ap fèt jodi a. Lapolis lan ranfòse, sekirite ap blayi anndan peyi a. Nou santi ke to de kidnaping yo e de kriminalite vyolant yo an bès. An tèm de chif, pa egzanp, Ayiti osi safe ke Long Beach, California. Donk, nou menm k ap gade la a nan Tele Imaj ki New York, nou nan dyaspora, nou Miami, nou Spring Valley, peyi a safe. Byen antandi, w ap toujou gen youn ou de ka, menm jan a Miami, menm jan a New York. Men, kidnaping yo an bès. Prèske pa gen kidnaping ankò, m te ka di. Krim vyolan yo, sa yo rele homicide yo, yo an bès. Donk, fò n kwè nan peyi a. Fò n kwè nan peyi a. E si se pou kesyon sekirite, mwen envite nou, nou mèt vini. Gen anpil travay ki pou fèt toujou, men gen anpil travay ki fèt deja ki ka pèmèt nou vini. Ane sa a, Ayiti resevwa plis touris ke tout, ke an tèm de kwasans, nou te gen yon kwasans de plis de 20,7 pousan. Se ki reprezante pi gwo kwasans nan Karayib la. Sa montre ke gen yon mouvman k ap fèt, genyen momentum k ap kreye pou ke moun kapab vin vizite peyi a. Nou di ke nou kont kriminalite. Nou di ke nou pral trake bandi. Nou di ke nou pral trake drug dealer. Nou di ke nou gon tolerans zewo pou kidnapè. E nou, sa nou di an aji sou li. Donk, lè w gade ou wè Soso La Familia, ou wè X, Y ou Z, depi w nan kidnaping, depi w nan kriminalite, depi ke w nan move zak, gouvènman ap aji sou ou. Sa di ke lajistis ap vin sou ou. Nan entèvyou 2014 sa a, ton Laurent Lamothe lan te gen konfyans ladan l. Li te menm trè optimis. Pa t gen okenn siy ki te montre ke ta pral gen gwo divizyon, divizyon pèsonèl e menm politik avèk Martelly. Pa t gen anyen ki te sijere ke ekip la ta pral kraze lè sa a. Okontrè, Lamothe te prezante liy gouvènman an epi l te defann gouvènman an avèk fòs lè sa a. Kontras la jodi a avèk mea culpa sa a ki vin fèt an 2025 lan, li frapan, li chokan pou sèten moun. Gen petèt plizyè moun ki sezi oswa ki panse ke se foulay k ap fèt paske se menm moun sa a ki te vann imaj gouvènman an ki t ap pale de patenarya li avèk Michel Martelly kòm yon aks ki te trè nesesè alepòk pou stabilite peyi a. E vwala ke jodi a, kounye a la, Laurent Lamothe ap pale de Michel Martelly kòm yon erè e li mande pèp ayisyen an ekskize l paske l te sipòte Martelly. Anpil moun reyaji di ke lè sa a, lè sa a bagay la te bon, lè sa te bon, nou pa t la. M pa t la, ou pa t la, pèsonn pa t la. Pèp ayisyen an pa t la. Lè sosis la te mare, pèsonn pa t konnen. Tout bagay te parèt anfòm. Tout bagay t ap byen mache. Il semble apparemment. Nou panse ke deklarasyon piblik sa a ke Laurent Lamothe pibliye atravè yon tèks sou rezo sosyal li pa rakonte tout istwa a. M pa kwè ke se tout istwa a sa. Gen plis dèyè l. Gen plis toujou dèyè tèks sa a. Nan yon echanj prive, avan yon lòt entèvyou ke Laurent Lamothe te akòde m, Laurent Lamothe te di m yon bagay ke li poko janm di ouvèteman devan kamera. Lamothe te di m ke pandan ke l te premye minis, li te bay lòd pou yo arete yon gwo chèf gang notwa ki te rele Sonson La Familia. Vrè non li se te Woodly Ethéart, alyas Sonson La Familia. Daprè pwòp istwa ke Laurent Lamothe te rakonte m, yon alye trè pwòch e menm yon manm fanmi Michel Martelly te pèsonèlman fè gwo demach e pase lòd pou fè libere Sonson La Familia nan prizon ann Ayiti. N ap raple ke alepòk pou apeprè 2 mwa, Lapolis Nasyonal Dayiti, pnh la, deklare ke yo t ap chèche lidè gang Galil la, e lè sa a lapolis te fèk kraze yon gang ki te spesyalize nan kidnaping ak trafik dwòg. E chèf gang sa a alepòk se te jisteman Woodly Ethéart, alyas Sonson La Familia, ki te yon asosye trè pwòch Prezidan Michel Martelly, daprè anpil moun, daprè sa laprès te rapòte. Lè sa a, Sonson La Familia te anba pwoteksyon ofisyèl Michel Martelly, sitou aprè kidnaping yon biznismann ki te rele Samy El Azi ki te fèt nan dat 17 fevriye 2014 nan Pòtoprens. Kidnaping sa a te fèt. Nou jwenn tou ke madam Woodly Ethéart, mari Thaïssa Mazile Ethéart, te arete tou lè sa a epi yo te mete l nan prizon nan Petyonvil. Yon jij denstriksyon te akize l de blanchiman lajan ak trafik dwòg ilegal epi tou de kidnaping. Nan dat 29 mas, yo te lage chèf gang Galil la ilegalman. Yo te lage donk Sonson La Familia ilegalman nan prizon avèk konplisite komisè gouvènman alepòk, yon komisè de gouvènman ki te la pa enterim, ki te rele, si n pa twonpe nou, daprè enfòmasyon ke nou jwenn, nan enfòmasyon alepòk, nou jwenn ke se te Gérald Norguès, ki li menm aprè sa te vin demisyone aprè sa. Se te komisè de gouvènman sa ki te fè lage Sonson La Familia. N ap rakonte sa paske m panse ke li enpòtan pou nou mete l nan kontèks deklarasyon, nan kontèks, eben, lanmitye sa, kòkòday sa ki kase jounen jodi a la. Laurent Lamothe, jisteman, la li te site non moun ki te fè lage chèf gang sa. E li te di m, se te yon moun trè, trè pwòch de Michel Martelly, selon Laurent Lamothe. E Premye Minis Laurent Lamothe alepòk te trè fache pou sa. Li te trè fache paske yo te lage Sonson La Familia. Nou rezève nou pou nou pa site non moun sa, paske pa gen prèv e paske tou nou respekte metye sa ke n ap pratike, ki se metye de jounalis ke n ap pratike depi lontan. Petèt yon jou, Laurent Lamothe li menm a fè deklarasyon, l a fè, eben, l a devwale non moun sa a. Se vèsyon anekdòt sa a ke Lamothe te rakonte m alepòk la, se verite. Sa vin mete Laurent Lamothe nan yon entèseksyon politik e pèsonèl ki desizif. Yon bò, li t ap devlope yon naratif ofisyèl ke li t ap vann, kote ke li te fè konnen ke gouvènman an ap konbat ensekirite. Yon lòt bò, reyalite gwo enterè politik de moun ki pwisan ki t ap entèveni an favè swadizan chèf gang yo an Ayiti alepòk. Sa vin mete yon lòt limyè tou sou yon pati nan tèks ke Laurent Lamothe la ekri a, kote ke li ensiste pou l di ke li te twò fidèl. N ap gade, Laurent Lamothe di nan tèks li a, ke n ap gade la a, li pa t ka avanse. Li kontinye pou l di, n ap site l nan tèks li a, J'ai été loyal pendant des années, peut-être trop. Mais on ne peut pas avancer lorsque la loyauté n'existe plus, lorsque l'ingratitude prend toute la place et lorsque la manipulation devient un mode de fonctionnement politique permanent. Fin de citation. Kesyon an kounye a la se èske revelasyon sa yo ki fèt atravè yon tèks se pa sèlman yon fragman, yon ti moso sèlman de yon istwa ki pi laj? Ta sanble ke ta gen plis zo nan kalalou toujou. E jiskaprezan Laurent Lamothe chwazi pou l pa rakonte tout istwa a. Fòk nou di ke lè tèks la te soti, nou te eseye kontakte Laurent Lamothe pèsonèlman. E l te di nou ke li gen pou l pale. L ap gen pou l pale. L ap gen pou l bay tout verite yo. E ke lè sa a, l ap fè nou konnen. A wi, nou menm kòm jounalis, nou toujou prè pou nou tande verite sa yo. Tout verite, sitou depi se verite ki ta kapab sèvi pèp ayisyen an. Depi se verite ki ta ka fè nou pi byen konprann reyalite peyi nou ansanm ak tout dirijan nou yo. Sètènman, nou ta renmen tande tou vèsyon pa Michel Martelly, ansyen prezidan de la Repiblik. Nou ta renmen tande vèsyon pa Michel Martelly li menm, piske Laurent Lamothe genlè ta anvi pale, li pral pale, li ta ka vle pale. E Michel Martelly li menm, kisa l gen pou di? La a, ofisyèlman, nou lanse envitasyon an a ansyen prezidan an si l ta vle li menm tou pale. Mesye, nou ta rann Larepiblik you gwo sèvis. De tout fason, Laurent Lamothe pa nan you pozisyon de fòs pou kounye a la. Kanada te bloke tout byen ke li ta ka genyen nan peyi sa a, epi li akize l de fasilite aktivite gang. N ap raple, Etazini li menm di ke li te nan koripsyon epi l te kontribye nan enstabilite peyi Dayiti, sa ki vin fè ke Laurent Lamothe pa kalifye pou l antre Ozetazini. Lamothe li menm bò kote pa li kalifye sanksyon sa yo kòm arbitrè. Li deklare ke Ottawa te baze l sou rechèch yo te fè, yo te fè sou li, yo t ap chèche fouye zo nan kalalou e yo jwenn dè enfòmasyon, dè atik yo ta jwenn sou Google e se apati de atik sa yo ke yo ta sanksyone l. Epi Laurent Lamothe ensiste ke gen plizyè odit ki te fèt sou li e ke odit sa yo te libere l de akizasyon de vòl, de vòlè lajan Petro Caribe a. De tout fason, sa rete a pwouve. Nan entèvyou ak medya kanadyen yo e entènasyonal yo, Laurent Lamothe prezante tèt li kòm yon viktim, yon sib politik ki fèt pou elimine ansanm ak tout yon klas politisyen ayisyen an antye, yon fason pou favorize yon lòt klas politisyen, selon sa ke Laurent Lamothe fè konnen. Si nou gade l nan ang sa, konfesyon ke Laurent Lamothe fè sou Martelly a, ki te fèt sou paj Instagram li, sanble plis a yon repozisyònman politik ki kalkile ke yon vrè priz de konsyans e yon revèy moral ki ta fèt spontaneman. Amwenske Laurent Lamothe ta deside pale, mete tout kaka chat deyò, di tout laverite e devwale tout bagay yon fwa pou tout. Lè Laurent Lamothe deklare ke patenarya konkòda Jacques Martelly a te fini irevokableman an jiyè 2021, mwa ak ane asasina prezidan Jovenel Moïse la, sa souzantann plizyè bagay. Èske Laurent Lamothe okouran don bagay? Epi nan tèks li a, li prezante eskiz li paske li te sipòte Martelly. Sa kite anpil souzantandi, èske Lamothe ap eseye trase yon liy separasyon ant tan lontan an ak tan prezan an? Èske mea culpa sa a pa gen lòt verite kache dèyè l? Kèlkepa, revelasyon sa yo ke Laurent Lamothe vin fè la a, kounye a la a, ebyen li sijere enplisitman ke kèlkeswa sa Kanada ak Etazini ap akize l di ke l te fè yo, sa fè pati de ansyen sistèm nan. Ansyen sistèm sa a ke l te ladan l, jisteman. E ke li menm, finalman, li ta vle disosye l de ansyen sistèm sa a, pandan ke l ap disosye l tou de Michel Martelly, ansyen prezidan. Se kòm yon timoun ki fè yon erè e ki jodi a vin devan granmoun li yo pou mande padon. Demach sa a gen risk ladan l kanmenm. Malgre tou, si Laurent Lamothe min sa ke sa ke li ekri yo, si l min yo pou tout bon, n ap reli fen tèks li a, n ap reli l pou ou. Je le dis aujourd'hui calmement, fermement, afin que nul n'en ignore, depuis juillet 2021, tout est fini et je tiens à présenter mes excuses à tous pour avoir soutenu cet homme comme président. Avec le recul, c'était la plus grande erreur de ma vie. Fin de citation, dixit Laurent Lamothe. Kounye a la, se opinyon piblik la. Se a pèp ayisyen an pou l di si yo tande vrèman, yo menm bò kote pa yo, yon lòt bagay ki di nan tèks sa a, atravè tèks sa a, si se sa ke yo tande, oubyen si yo tande lòt bagay. Kijan tèks sa a, kijan ave sa a, kijan mea culpa sa a rive sou pèp ayisyen an? Èske Laurent Lamothe ap pran distans li sèlman kounye a la a paske pòt entènasyonal yo fèmen sou li? Plizyè moun ap mande tèt yo poukisa se lè sa a, poukisa se jodi a? Èske tou tèks sa a, ebyen li kapab chanje le cours des événements en Haïti? Li petèt two ta, paske lè n ap gade kisa k vin rive, kijan, ebyen peyi a vin nan degrapaj jounen jodi a avèk ensekirite, vyolans gang yo. E poukisa kounye a la? E kisa ki pral vin aprè? Nou ta swete ke Laurent Lamothe, aprè ave sa, aprè mea culpa sa, petèt ke li reflechi plis toujou e li ta pran responsablite l pou l di lanasyon toute la vérité, rien que la vérité. Sa ta vrèman ede peyi a. E d'un autre côté, nou swete ke ansyen prezidan li menm tou, Michel Martelly, li menm tou, li ta petèt li menm tou, fon ti reflechi e fè mea culpa pa l. De tout fason, si youn ou lòt fè mea culpa yo, yo mande eskiz, yo di padon, èske sa ap chanje gran choz? E kisa sa pral chanje? Si sa ta ka chanje yon bagay? E kijan ou menm k ap gade la a, kijan ou menm ou resevwa mea culpa sa a de l'ancien Premier ministre Laurent Lamothe? Il reste au peuple haïtien, il reste à Haïti à décider. Mwen se Valerio Saint-Louis pou Télé Image depuis Long Island, New York.